Zòn sa, yon bon ti zòn li ye. Wi, bèl ti kote. Pwoblèm nan. Sa w gen la? Ou konnen chak maten lè m leve, m toujou fè ti drip. Maten an, m pa t gentan fè drip lan. Sa vle di maten pa t gen. Ou oblije fè yon degrenn drip la. Oh oh! Sa vle di pandan m ap soti avè w la w chwazi pou fè drip la? Ah cheri, sa pa anyen bebe. Enben fè drip ou non, fè vit. Oh. Cheri, m fini. Ou fini. Ale. Sa w gen la? Ou genlè fache. M genlè fache. Sa vle di pandan m ap soti avè w la w chwazi pou fè drip? Ah, pa anyen bebe. Oh oh. Sa pa anyen non cheri, sa pa anyen. Cheri, gon pwoblèm pi rèd la. Ki pwoblèm ki gen la ankò? Oh oh. Ah cheri, sa w gen la w gentan fache a cheri? Konprann mwen. Sa vle di pandan n ap soti a pou w gentan ap pede fè yon pakèt bann tenten, yon pakèt bann grimas. Cheri, yon dènye grenn drip m pa t fè. Oh! Hey, gad yon pwoblèm mezanmi. Kote m pran la? Ah cheri, pa nan pale anpil. Ban m fè dènye grenn drip la pou m fini be. Si m pa fè dènye grenn drip sa. Enben finalman nan pede fè drip chak kote n rive nan pede fè drip nou p ap janm rive kote n prale a. Si m pa fè dènye grenn drip sa cheri, m p ap janm rive. Enben fè non, fè drip. Chak kote n rive drip, drip. Kote w ta prale kite m? Enben kijan pou m pa ta ale kite w la? Cheri, Chak kote n rive yo drip. Ou wè? Apre de jodi a, ou wè bagay drip sa? Ou te di a m tou kite l pou lavi. Non, e pou toujou fè. Ou pa gen dwa fè bagay drip sa ankò. Ann ale. Men kaka.